pakèt bagay k ap pase, ou sipoze okouran de yo. E wè gon pakèt timoun nan lari a, m wè kèk pafwa yo rete pou bèl plezi a yo, se gwo bout boutèy a yo, wòch a yo, yo pran pou y ay voye sou moun. Mwen m pa t ap vle w nan bagay sa tande. Ou tande sa m di w? Sitou, ou konn sa k pi pwoblèm nan? M menm kòmanse pè pou ou, men depi maten w leve w pa al lekòl, sa k pase? Bon tonton, pou afè lekòl la, se depi lòtrejou m pa ka ale lekòl, m pa jwenn kòb machin pou m ale lekòl. Dalen, pa vin di m bagay konsa. Kòmsi pou gon bagay k ap pase w kounye a ou pè rele m pou vin di m sa. Depi lòtrejou m la, m ap vire sou lakou a, m la ou pa janm di m anyen. Bon tonton, ou konnen m pa vle esplike moun afè an dekwa pou yo pa ay mache di afè an mache bèy li nan lari, e sa k fè m pa te di moun sa. M ka konprann sa w vle di a wi. Ou ka pa esplike yon jèn gason parèy w, paske w konnen, jèn jan, ou gen pou wè lè yon ti fanm se lè sa li ka anvi de koze, li ka mete w nan lari. Men mwen antanke yon granmoun, m sipoze, m dwe w mwen menm, m dwe w. M ka pa gen 25 goud, m gen 10 goud, m te ka ba ou li. M te ka ba w 25 goud la, m di w konsa, men ale lekòl, paske lekòl la se li ki tout a w. Gen seri de bagay fò w pa fè. Ebyen, oke tonton, yon lòt fwa si sa ta va arive fèt ankò. Se devwa wi. Pita wè si pou di tankou ou pa jwenn, ou pa jwenn, m pap menm kite se papa w, se granmoun nan ki fè sa pou ou. Pita w mèt tcheke m anba. Ou konprann sa m di w la? W ap jwenn yon bagay pou met nan pòch ou pou ale lekòl. Demen si Dye ve. Ou tande sa m di w la wi. Ou mèt tou pase depi aprè midi a, paske demen si Dye ve ou pa ka leve konsa pou w pa al lekòl. A, ebyen oke tonton. M di w sa ankò, lekòl la tou ta wi. Se jan w wè m di w la wi. O, Misye n anfòm? O, sa k ap fèt la Dayen? M anfòm, pè Zako. M pa rankontre w la menm non. M la, m la, m la, m la. Bon, se gad m ap fè yon ti dyalòg avèk misye la wi. Ou pa wè jodi a misye leve menm lekòl li pa ale? Bon, m konnen w, ou konnen w pa ba misye konsèy monchè, m konnen sa. Se sèl granmoun, sèl granmoun isi a nan Okap ki toujou ba moun konsèy wi. Mwen, tankou mwen, e pa pwoblèm san m gon kò non. Mwen m ap di si w rive la pi bonè m wè ou menm ou pa t di misye anyen ou kite l la m t ap pran ou menm avè l pou menm moun. Si w tande pou ki pa al lekòl ankò wi souple. Bon, sa k pase? 10 goud kamyonèt. Adje, pwoblèm wi. Ou konnen bagay yo tonbe m oblije vin di nou sa. Si nou la avè m, m pa ka pa vin di nou sa. Bagay yo tonbe m ap kite peyi a wi. M ap kite peyi a menn. Se bèl bagay. Imajine w, nèg fini menn. Nèg fini, nèg p ap regle anyen. M oblije ale menn. Kite peyi a wi, se bèl bagay wi. Men kijan w prale menm? Monchè m ap oblije. Wè sa m ap di w la? Li fini. Li fini. Anben se sa, men ou rete ou pa al lekòl. Gade pou wè si w ap ka pase byen. M ap prale. Bagay yo tonbe. Sa vle di moun ki t ap regle bagay la pou mwen an, pou m ale a, tout bagay nòmal, m ap prale demen si Dye vle. M ap prale demen si Dye vle. Demen si Dye vle avyon ap pran vòl men a kilè? Se pa nan avyon monchè, nan bato monchè. E bato m pral pran pou ale wi. Wi, bato wi. Non, pa di bagay sa. Ban m di w. Nan bato wi. Bato. Kòman, sa k pase? Talè m pa konprann. Bato w di la wi? Wi. E pa vre. Ban m di w yon bagay. Kounye a ou gentan wè w viv twòp. Kòman? Sa w vle di m pa la? Bon lòtrejou pandan m ap pran nouvèl pou wè konbyen moun yo di m ki mouri nan lamè pou di m w ap al fè menm bagay la tou. W ap vin dekouraje m la menn. On peyi di konsa tout jounen m ap mache tèt atè nan yon katye menn. Hein? Si te pou konsa granmoun nan pa t bezwen envesti tout kòb sa pou ou. Fò w fini lekòl non. Kounye a w fini lekòl lè pou w ta manje a se lè sa w di konsa w ap al pran bato pou w ale nan peyi etranjè kounye a pou bato al koule avè w. Tonton, e pa sa ki gen non kanntè a? Se nan bagay sa menm wi. Si m konnen m pa t vin di nou anyen, mesye, m ap dekouraje m, mesye. Wè si te pou sa, wè si te pou sa, konsèy sa li ou mèt resi di ou p ap jwenn li nan men m. Si pou ta kite peyi a se nan bato pou ale, bon, pito wè, ou te fè 14 an lekòl, ou pa t mouri, kounye a la se lè ou fini pou ka manje, se lè sa ou pou di pou al pèdi vi a w, pou al pèdi vi a w nan kesyon lanmè. W ap dekouraje m. Antouka, m gon lòt patnè an m, fò m tcheke misye, m di m ale, mesye zanman m ye, fò m al di m ale, mesye. M pa ka, si nou vle nou ka alake m petèt, konprann, n a tou fè rankont ak misye, paske. Sa li kòm, m ap akonpanye w menm pou m wè si zanmi sa se menm jan ak ou li ta ye. M prale tou tonton. Bon, ann ale. Konfyans m vin di nou sa, men Se pa move konsèy m ban nou. Adje, mesye. Oh, John. Wi. Kòman sa ye? Trè byen. E nou menm? Byen, anfòm. Bon, John anfòm? Kontan wè w. Chita la. Bon, la wi. Ou pa la, tout sa w gen nan pye menm. Ou te frape nan pye? Wi, se choke m choke depi lòt jou. Choke. E sa k pase menm? Pase ou pa rele m pou di m anyen. Chè, m di madanm lan li pa renmen, li ban m yon sèl kout pye. Adje! T ap kase dlo, wi. Wi. Ay. Monchè, m byen kontan wè w jodi a menm. Wi, m kontan w vin wè m. M kontan menm. E sa se zanmi m. Ok. E Kontan fè konesans. Wi. Misye menm se yon granmoun ki toujou bay bon konsèy nan katye a, konprann? M wè sa deja. Kounye a m te pase wè nèg yo, epi m di ban m fè yon rive pou m wè kòman bagay yo ye pou ou. Ok. Ebyen, byenveni. Bon. Men w wè, kreyòl la mesye tèt chaje wi men. M ap pale de tèt chaje. M pa ba w manti, bon mwen si m te gen makouti nan men m, m t ap tou pran kèk pawòl men paske gen lè se refòmile li ta bay refòmile pawòl an m yo wi. Wi, anfèt, ou konnen patnè m ou ye, sa fè lontan nou byen. Wi. Monchè m gen pou m fè yon soti, m di m pa ka pa vini pou m vin di w sa. Ok. Ou konprann? M di fò m vin di w sa pou m wè ou konnen. Ou toujou ban m bon konsèy tou, ou konprann? Fò m vin di w kòman bagay yo ye. Monchè m gen pou m fè yon kite peyi a wi menn. M gen pou m fè yon ale wi menn. Wi, men fò di, fò di, fò di. M gen pou m fè yon ale menn. Bon, m pa t konnen ou t ap vwayaje non. Ou pa t janm di sa. E pa fòt mwen. Moun te bay regle bagay la pou mwen. Konnen bagay sa yo tèlman pran tan. Kounye a sa vin fè m pa vle di moun epi pou ta va gen yon pwoblèm ki koz. Se sa k fè. Ou achte biyè davyon deja? Monchè, se pa nan avyon. Se bato m ap prale, ou konprann, bato m ap pran menm pou m ka. Nan bato w ap prale? Wi, nan bato m ap prale. Bato kwazyè? Monchè, ti bagay moun, m fin di w. Bagay nan lanmè, nan lanmè, wi, nan lanmè. Nou dakò ak sa misye ap fè la? An men, m pa t menm bezwen vin la non. Se konsèy sa m te bay li menm, li enève, li di ò se nou bay move konsèy, ò pito l al chèche yon lòt zanmi byen ke se ou menm menm kounye a ò pou di kisa pou l fè, sa ke nou menm se move konsèy te di nou bay. M di kòm, ann ale. Mwen m dakò, mwen m di ann ale pou m al wè. Se dakò nou pa t dakò avèk li, se trennen nou la wi. Ok, kounye a m konprann. Enben, zanmi mwen, m pa t ap konseye w fè sa w ap fè a non. Ou konnen kijan yo konn sichaje bato sa yo. Se lòtrejou m tande yo chaje yonn ak moun, epi yo pran gwo lanmè, nenpòt ti van ka fè yo chavire. Men koze a, wè, e pa sèl mwen ki te pran nouvèl la. M di w sa. Si w chavire, ou ka tounen manje reken wi. Ban m di w. Mesye, fò di mwen e dekouraje nou vle. Imajine w m ap mache tèt atè menn. M fini lekòl menn, m pa konn, m pa ka jwenn anyen pou fè. Chak jou se yon pwoblèm, se yon bouyi vide menn. Bon. Ou pa janm di m sa. Monchè, si se konsa, mesye, m ap oblije ale, m ap oblije ale menn. Wi, bon, ou pa pran konsèy. Non, monchè, ou pa bezwen ale konsa, fò w ka tande moun tou. Wi, se sa. Mwen e dekouraje n ap dekouraje m, mesye, ou konprann? Dekourajman sa ye? M ale, mesye. Dekourajman? Si. Adje! Ou tande sa li di? Move konsèy, move konsèy. M pa renmen sa misye fè la non, li pa dwe ale konsa. Bon mwen tou, sitou se misye ki vin avè nou la wi. Li menm ki vin avè nou. Li ki vin avè nou la. Lè fini misye vle kite yon peyi konsa ki gen bèl plaj, bèl mòn, bèl moun, bon manje. Ou wè se vini m vini misye se ale vle la ye. Se sa ou di la. Woulou ka vini ou vini nan yon bagay anlè anlè. Misye li se lanmè li vle pran lanmè menm. Li pran lanmè. Manje a reken wi. Manje a reken ye menm wi. Kèk pafwa, wi, kèk pafwa ou ka di se reken. Lòt bèt ka manje tou yo di se reken wi. Si l vini, li ka panse se yon reken k ap vini, se nan bouch a yon lòt li tonbe. E kounye a si l ale, li p ap menm wè ke se bon konsèy nou t ap bay paske l ap deja mouri. Gade, menm kote l ap pran premye kout dan l ap bay di, si m te konnen. E konsa wi. Ou wè kijan misye jèn, se li yo pral manje an premye wi. Kareman. Men pou li ka wè li viv twòp. Okipe. Men. Men sa fè m tris. Menm mwen tou. Etanke mwen menm ki granmoun, li trennen m vin isi a la, men li kite m andedan la. Li kite m l ale. Se jis pou m demontre w kòman timoun alèkile kounye a tande di. Se nan tan lontan pa t gen bagay sa. M pa renmen jan sa misye fè a la menm. Misye pa konn anyen menm. Gade misye k ap viv la depi byen lontan. Men li li menm li vini, misye li sa li vle ale. Li te ka ale nan yon bon kondisyon. Se lanmè pou l al anwo lanmè pou bèt manje l. Sa fè m mal wi. Sa fè m mal anpil. E, John, kòm m pa konn si w ka retwouve misye ankò, men si w retwouve misye kòm nou menm li ka pa vle di kenpòt bagay devan nou, pou w febli misye, paske mwen m pa konprann jan misye ap reyaji a. Kòm li di l ap prale, si li pa gentan ale tou. Antouka, n ap jwenn yon vye chemiz, yon vye pantalon mete anwo nou, si mouri, si nou ka jwenn pou nou pran tèlman e menm bon bèt ap manje. Ou pa bezwen di bagay konsa, men sa fè m tris anpil. Men, se sa pou m di. Paske gen anpil moun ki mouri, yo pa jwenn anyen de yo non. Menm fwomi pa ka bay nouvèl an yo non. Se nan mitan lanmè, moun bagay ka rantre pran. Se pa ti pwoblèm non, misye ay foure kò l ladan la. Misye pral gen pi gwo pwoblèm. Ah bon? Oh, Dayèl, ou pa ou bliye la? Li vin chèche nou. A pa si m bliye anyen non, konprann. Wi, ou vin chèche nou, konnen se ou ki te mennen nou la. E sa m ap di. Anfèt, m chanje ide wi, mesye. Oh, m kontan tande sa wi. Sa w ta pral fè a, li pa te bon non. Monchè m pa pral ankò menm. Pase m vin imajine menn, lè w gade, imajine w, John la ansanm avè nou mesye, nèg la viv, konprann, nou viv tankou frè, konprann. Se bagay la sa. Nou alèz, konprann. Lè fini konsèy yo m wè misye bay la tou menn. Pase al vwayaje nan bato a menn, se yon bagay ki vrèman, konprann. Sa tris menn, sa tris. Paske mwen tout lasent jounen m ap fè nouvèl. Lè w tande de twa milyon ayisyen mouri, hein? Ayiti, ou te tande Ayiti piti, se vre, men nou tout ka viv ansanm. Ou se yon jèn gason, ou gen yon lavni, ou pa dwe ale konsa. Si w gen pwoblèm, ou ka di nou sa. Nou la pou ou. Se sa k fè m tounen menm, ou konprann. Se si w pa tande konsèy, ou p ap janm ka rive nan lavi w, ou konprann. John, mwen m pa gen pwoblèm avèk ala misye. Men w ap ale nan yon fason ki nòmal, ke tout moun ap dakò avè w. Men lè w al pran lanmè a la, ou rive nan mitan lanmè, ou tande tout bagay bloke woule la. Non, se pa konsa pou moun ale. Wi, gen plizyè moun ki fè y wi. Men fè y la tou, fè w tande tout nouvèl k ap pase yo tou. Pifò moun sa yo, fanmi a yo pèdi tout sa yo te bay, ou mèt te fin envesti kòb pou yo, kòb sa pase nil. Antouka, ou konn sa k pase, John, m vle w fè yon ti pale ak misye. Kòm li gendwa pa vle tande m ankò. Wi, li te pale ak misye. Paske li te di konsa se nan move chemen m t ap mete l. Sa m pral fè, John, mwen m ap voye bat pou m wè si m a pran plis metye, ou konprann? Bon, se sa. M wè si m a pran plis bagay. M poze CV, si yo vle pran m yon kote m travay, m travay, ou konprann? Se sa. Lè m ka ale yon jan nòmal, m ale, ou konprann? Se sa, wi. Wi, sitou se yon pwofesyonèl misye ye, hein, ou gen ou bouke gen bagay ou ka fè. Dayè gen anpil bagay ke m wè menm sou entènèt m tande y ap pale de ou, ou gen bokou talan lakay ou, se eksplwate yo. Li gen metye nan men. Wi. Se sa wi. Ou an sante, ou gen lespri, ou gen zanmi, men nan men nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje Ayiti, monchè. Mèsi wi. Mèsi. Pa gen pwoblèm monchè. Mesye, mèsi. Mwen pran. Gade, wè kounya, w ap pran sa pou leson. W ap pran sa pou leson. Paske, bon, kisa k te gen nan sa? Kòman w t ap santi w pou kite nou la ou menm pou w ale? Etanke mwen menm depi lè m piti m nan tè a la. Men lajan m, m toujou la. Mesye, anfèt, mwen m bat mwen se sa w a soti nan tèt mwen, mesye. Anfèt, John, mèsi anpil wi menn. Ok. M panse w pa ta vin chèche nou, ou konnen se ou ki te mennen nou la. John, solid wi. Bòn jounen mesye. Nou la, nou la. Ok. Fè sa. Adje, nèg yo ka travay vre wi. Men ou pa dwe ale nan nenpòt ki kondisyon konsa. Lè w ale, fò w ale nòmal. M chèche beki mwen, m al mande madanm mwen padon. Ayiti cheri, pi bèl peyi pase w nan pwen. Fòk mwen te kite w pou mwen te kapab konprann valè w. Se sa chante. Mezanmi! Se sa, se sa. Hello John Guitar. Wololoy. Se gen talan wi nèg. Se sa.